Bonswa tout fanatik mwen Dji Production nap prezante nou bèl feyton sa ki pral disponib sou chanèl Foxy React la. Si w pako abòne fè sa kounya paske feyton sa pral gen bagay ladann, li pral gen bèl konsèy, bèl bagay moral. Al abòne avèk chanèl Foxy React la pou pa rate bèl feyton sa. Si m pa vin salye l pou pa salye l. Bon bon te fè sa se pa yon eskiz pou sa w pede pale fatig fatig bagay se. Non paske m wè sejousi w chanje avè m konplètman. Se m pa chanje, m di w m pa chanje men ou konnen m te fatige sa m di w. Sa w gen w moute le ton sou mwen konsa? Pa moute se ou k fè m fache lè w ret nan sèl bagay fatig m ret nan yon sèl bagay m pa vin salye w m pa vin salye w. Kounye a si m ap pale avè w de mwen menm m pa oblije fache konsa? Non, mwen te jis rele w pou mwen te ka pale a sa mwen te mande w la. M pa t jwenn. Pa di m se sou menm bagay ke w bezwen retounen ankò non. W ap di sa n te pale a. Kisa m di w? Poukisa w pa konsantre w plis nan lapriyè? Priye cheri. A minwi w ap rele m pou sa n te pale a, se ke w pa priye. Sa fè m te rele w a minwi paske m panse se lè pa m nan. M pa di w kalme w. Ou konnen nou ap sèvi Bondye. Nou sipoze yon modèl, yon egzanp. Nou poko marye. Fòk ou retire bagay sa nan lespri w. Yo, fòk ou kite bagay sa yo apa. Paske pitit pastè ye e mwen se fidèl yo, se ou yo ap swiv. Ou se yon modèl ou ye menm. Hein? Kite m ri tande. Kite m ri. Sa la fò menm. Kite m ri. Mezanmi kote ti nèg sa yo sot konsa se pou m rele l li pa pale. Tout sa m fè m pa ka di. M ri w. Yo pa. Vanessa wi papa. Yo pa fè m kaka konsa men. Kisa m fè w? Lè w di m men Vanessa sa m pral fè ansanm avè l. Sa vle di m pa rele pou repare eta w? Ah non kite m fin pran dènye sa men. M ap rele l menm. Vanessa! Yo kite m fin pran. E pa Steve k avèk sigarèt la, m pral kouri kite figi vakabon lòt bò la. Ki dyalòg ou panse m pral bay avè l la? M pral konsèy ki pi enpòtan pou mwen la se. Sak fè w pat gade m anvan? Pa gen bezwen sa. Ou gade, gade lè w vin. Ou pa ta ka rete chita jis konsa, ou konprann? Jis nan sa. Ebyen antouka, atansyon tande, atansyon. Atansyon wi. Antouka m gade wi. Ah, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Kiyès ou pa fè? M pa gen pwoblèm lakay ou. Ou pa bezwen ale. Ah, gen, gen.